Bonjou, bonjou, bonjou tout sè m yo avèk frè m yo. Kòman nou ye? Mwen salye w dans le nom précieux de Jésus. Mwen rantre lakay ou maten an e mwen salye w nan lanmou Kris la. Kòman w ye? Kòman w te pase nwit lan? E mwen nou kwè avèk gras Senyè a ou te pase nwit lan trè byen. E Dye ap pèmèt ou leve maten an an byen. Amèn. E nou vin pote yon ti konsèy pou ou maten an. Sa nou vin di w maten an, moun ki gen apèl de Dye an, moun ki son aple a, moun Dye rele l depi lè l potko fèt nan vant manman l, wout moun sa a pa janm dous. Wout li pa janm dous. E ke tout sa ke li ta renmen, ke li ta renmen fè, e pou li ta santi l, pou li ta santi l byen, e pou sa ta pase byen, l ap vrèman, vrèman difisil. Paske moun Bondye rele a, moun ki gen apèl de Dye a, wout li pa janm fasil, wout li pa dous. Èske w konprann? W ap wè nan tout sa ke moun sa ap fè, l ap toujou jwenn anpil difikilte ladan l. Paske wout pa l la pa ka dous. E konsa tou kapab wè gen yon lòt moun ki nan menm chemen ansanm avèk li, e w ap wè ke tout sa moun nan ap rantre pran, tout bagay vini fasil pou li, tout bagay trè byen pou li, li pa janm gen okenn difikilte, li pa janm gen okenn pwoblèm. Èske w konprann? Epi ou pral wè lòt la li menm, tout bagay toujou difisil pou li. Tout bagay pa janm, pa janm, pa janm vini byen pou li. Èske w konprann? Sa vle di ke moun ki gen apèl de Dye an, se yon bagay, e se yon bagay espesyal, se yon bagay estrawòdinè. E sa ke Dye li menm li ba nou, pèsòn pa ka retire l ladan l. E pa bliye, Bondye pini moun li renmen. Li pini moun ke l chwazi. Èske w konprann? E sa ke e maten an, nou vin di w maten an. Ou se yon aple. Lè w se yon aple, wout ou pa ka dous, zanmi m. Wout ou pa ka dous, sè m. E ou pral wè lè Dye te rele Jeremi. E lè w ap li la, ou ka kòmanse nan Jeremi premye, vèsè 5. E ou pral wè, lè Dye te rele Jeremi. Epi Jeremi t ap di Senyè a, li se yon timoun, kisa l pral di pèp la? Epi Dye li menm di, l ap mete pawòl nan bouch li pou l al di pèp la. E Dye ta menm, Dye te menm rive, li touche bouch Jeremi. Li mete pawòl li, li mete onksyon l sou Jeremi. E li di l, ou va kraze, ou va brize, ou va rekonstwi. Dye te mete pwisans li, li mete pouvwa l nan Jeremi, e ke tout sa ke Jeremi va fè, e se li menm ki va fè l fè yo. Lè w se yon aple, se yon bagay estrawòdinè. Se la bèl bagay. Se lè apèl ou soti danwo. Gen de bagay lè w ap fè l, latè pa ka konprann. Gen de bagay lè w ap fè l, èlmi an pa ka konprann. W ap toujou, w ap toujou ale diferan, w ap toujou dwòl nan je èlmi an. Paske tout sa w ap fè yo, se Dye ki pèmèt ou w ap fè yo. E li k ap dirije w, se li k ap mennen w, se li k ap gide w. Se bèl bagay lè mwen avè w dakò pou Senyè a ap dirije nou, pou se li menm k ap mennen nou. E w ap wè Jeremi. Dye t ap mennen Jeremi, se li k t ap gide Jeremi. W ap wè tout sa Jeremi te konn ap fè. E Sentespri a ki te nan li menm, ki te manifeste nan li, ki te fè l ap fè yo. Èske w konprann se bèl bagay? Lè mwen avè w dakò, lè nou dakò pou nou viv pou Bondye, lè nou dakò pou nou mete nou apa pou Senyè a, pou l itilize nou, pou l fè nou fè de bagay, menm èlmi an, pou l pa ka konprann nou. Èske w konprann? Men w vin di w maten an, mete w nan kondisyon pou Senyè a itilize w. Depi lè w potko nan vant manman w, ou se yon aple. Ou se yon aple. Teste lavi w pou wè. Ki don ke Dye mete nan ou? Pale ak Bondye. Mande l ki don li mete nan ou, ki sa l mete nan ou pou fè pou li, ki travay. Li vle pou fè pou li. An nou pa rete nit, pa rete senp. Lè w vin jwenn Kris, pa rete senp, pa rete nit, travay pou Bondye. Travay pou Senyè a. Travay pou li. E tant w ap travay pou li, e se tant li menm, l ap ba w plis gras, l ap mete plis onksyon nan ou menm, l ap ba w plis dimansyon, l ap louvri zye w sou de bagay k ap pase danwo. Lè ou dakò pou travay pou Senyè a, lespri w p ap janm panse avèk bagay isiba, paske nou pa moun isiba. Nou kapab viv, n ap viv isiba, se vre, men nou pa moun isiba. Se pasaje nou ye, se pèleren nou ye, se pase n ap pase isiba, men se moun danwo nou ye. Rasin nou pa plante isiba. Gloire à Dieu. Rasin nou pa plante isiba. Rasin pitit Bondye yo, yo pa plante isiba. E menm si Satan, ledyab, te mèt gade mache, moute, desann, fouye, li p ap janm kapab jwenn rasin pitit Bondye yo. Paske rasin nou pa plante isiba. Rasin nou plante danwo. Rasin nou plante danwo. Ou pa nenpòt moun, ou se yon aple. Manifeste sa ke Dye mete nan ou a. Manifeste gras ke Dye mete nan ou pou travay pou li a. Travay pou Senyè a. Pa rete nit. E ou pral wè, nonm ki t ap viv nan tonb lan, Satan, movèzespri, te abite nan nonm ki te nan nonm ki t ap ki t ap viv nan yon simityè. Enben, piske lè yon moun ap viv nan yon simityè, pou li menm li wè se nan yon bèl kay l ap viv, pa gen anyen ki ba l pwoblèm. Èske w konprann? Ebyen, piske lè Dye dakò pou l libere, pou l libere sèvitè a, pou l libere pitit li. Ebyen, lè moman ke Dye fin libere l, li retire tout movèzespri ki te nan li, ki te posede l la. Li tèlman, gade, li vin gen yon angouman pou l suiv Jezi. Li di, Senyè, mwen vle suiv ou tout kote ou vle, tout kote ou fè mwen vle ale, mwen vle dèyè ou, mwen vle suiv ou. Epi Jezi Kris di l, mwen vle pou al fè yon travay. Ale kay paran w, ale di kisa Senyè a fè pou ou. Al rakonte zanmi w yo. Al rakonte tout moun toupatou, ale di, men sa Senyè a fè pou ou. Pafwa, gen de bagay lè Dye fè l pou mwen avè w, nou pa temwanye la grandeur de Dieu. Nou pa temwanye la fidélité de Dieu. Nou engra anvè Bondye. An nou pa tann se lè Dye fè yon gwo bagay pou nou pou nou temwanye. Men a chak bagay ke Dye fè pou ou, ou dwe temwanye la grandeur de Dieu. Lè w temwanye pou yon bagay ke Dye fè pou ou, li kontan. Li kontan, gade, ou ba l an gou. Ou ba l anvi pou l kontinye fè pou ou toujou, paske li wè nou pa engra, a chak bagay li fè pou nou, nou toujou temwanye. Nonm nan ki t ap viv nan simityè a, lè moman ke lè Dye fin libere l, li pa gen, gade, li pa gen angou pou l rete lakay li ankò. Li di, Senyè, m p ap fè anyen lakay mwen, m vle swiv ou. M vle swiv ou, m vle ale avè w. Dye di l non. Gen yon travay mwen vle w al fè pou mwen. Al preche, al di lòt yo men sa ke Dye kapab fè. Pafwa lè Dye fè yon bagay pou mwen avè w, gen yon lòt k ap viv nan menm sitiyasyon ke w t ap viv la. Ou pa fè l konnen Dye kapab libere l. Menm jan l te libere w la, li kapab libere l. Se fè l konfyans. Bondye pa renmen moun ki engra. An nou aprann temwanye la grandè de Dye. An nou aprann temwanye la fidelite de Dye. An nou sispann viv pou fè moun plezi, men viv pou fè Senyè a plezi. Lè Dye ba w yon travay pou fè, pa di ou pa gen laj, pa di Senyè, kisa m pral di, non. Men piske depi, piske li ba w apèl la, piske li ba w travay la, men se li menm ki pral met pawòl nan bouch ou. Se li menm li pral prete bouch ou pou l pale. Pou l pale. An nou mete nou an kondisyon pou travay Senyè a. Pa fè bak, pa kouri pou travay Senyè a. Pa kouri. Swa lè pastè legliz ou di sèvant, jodi a se ou menm k ap fè lekti, se ou menm k ap dirije, pa kouri pou travay Senyè a. Travay. Tout sa yo ba w fè, travay. Tant w ap travay pou Senyè a, epi se tant li menm l ap louvri lespri w. Se tant lavi espirityèl ou. Se tant lavi espirityèl ou ap grandi, ap devlope. Se tant w ap resevwa plis dimansyon lakay Senyè a. An nou travay pou Bondye. An nou obeyi, an nou obeyi san konprann. Obeyi san konprann, obeyi kwè. Gen yon rekonpans. Gen yon rekonpans chak moun pral jwenn selon sa yo te travay. Selon sa ou te travay la. E lè jou va gen, lè jou rekòt la, ou va rekòlte sa ou te travay, sa ou te plante a. Ou va rekòlte. Fwi ou te simen nan tè a. Si l te tonbe nan bon tè, l ap bay bon donn, l ap bay bon fwi. An nou travay pou Senyè a. E lè jou nou va genyen pou rekòt la, pou rekòt la pouse. Pou nou bay, pou pyebwa nou an bay bon don, pou fwi nou an bay bon don. An nou pa kouri pou travay Senyè a, travay pou Bondye. Travay pou Senyè a. Lè yo ba w yon travay pou fè, pa di, m pa konn anyen, m se timoun, m pa gen laj, non. Jeremi te di l te yon, ki sa l pral di? Men Senyè a te itilize Jeremi, l te di l, ou pa bezwen pè, m ap avèk ou. Tout kote w a ye, m ap la avèk ou, m p ap kite w sèl. Ou wè lè nou dakò pou n obeyi avèk la vwa de Dye, lè nou dakò pou n obeyi a tou sa ke Dye di nou, li p ap janm kite nou sèl, l ap toujou ansanm avèk ou. Kote w kanpe w ap dirije a, l ap avè w. Kote w kanpe w ap chante, w ap adore a, w ap lapriyè a, l ap avèk ou. Paske ou te dakò obeyi avèk lapawòl, avèk lavwa de Dye. Bondye beni w. Bondye beni w zanmi m. Se te sè pa w la, sè Ismita. Pase yon bòn jounen dan le Senyè. Ke gras la kouvri w, ke gras la akonpanye w. E o dènye jou, n ap genyen pou n al chita bò tab la ansanm, pou n al bay Senyè a glwa, louranj, li menm sèl ki merite. Bye.